M ap viv Boston. Mwen gen papa pitit mwen an, nou gen katran depi n ap viv ansanm. M ap viv Boston. Mwen gen papa pitit mwen an, nou gen katran depi n ap viv ansanm. Nou gen de timoun, men misye pa respekte m ditou. Tout lajounen se betiz, e bouch nèg la sal pi rèd ke kwabosal. Li konn la li pa pale avè m, kou nou nan aswè, li jis vin manyen m, e lè m di l non, li tonbe joure m. M ap travay, m pa sou kont li. Chak l ap peye kay la, mwen toujou ba l nan kòb la. E mwen fè makèt tou. Chak jou li menm, se sòti antre byen ta. Mwen pa konn kote l te ye. Li plen lòt fanm l ap sòti ak yo tout jounen. Mwen konnen mwen pa janm di l anyen. Mwen pa konn si pou m monte, si pou m desann. Depresyon, strès ap fini avè m. Pafwa m konn santi se klowòks mwen ta bwè, m fini ak vi m. Mwen pa t janm swete viv nan jan de fucking sitiyasyon sa yo. Mwen bouke. Se anmwey m ap rele chak jou. Mwen di Bondye pou li delivre m anba demon sa, m pa ka sipòte l ankò.